M pa konn si w janm tande istwa sa a. Nan yon fèm, wi, te gen yon cheval avèk yon kochon. Cheval la malad. Cheval la fè 3 jou li kouche. Li malad. Yo rele tout veterinè pou cheval la, li pa ka leve. Epi gen yon kochon k ap monte desann, li di cheval la, sa w genyen? L ap pale avèk li. Li di, leve non. Cheval la di, m pa ka leve, m malad. Pandan kochon an ap monte desann, e pa yon kochon yo te prèt pou touye vrèman, paske li gen kèk jou nan zòn nan, nan fèm nan, li panse li pa kochon ankò. Li panse yo bliye l. Epi li tande mèt li, mèt li k ap pale. Mèt la di konsa, pou jan cheval la gen 3 jou l pa leve a, si nou wè gen 2 jou l fè ankò l pa leve, n ap touye li. Paske nou pa ka kite l konsa. Kochon kouri al di cheval la. M sot tande yon zen la. Si w pa leve, yo ba w 2 jou. Y ap touye w wi. Li di cheval la leve. Lelandemen, cheval la menm kote a. Kochon tounen, li di cheval la, leve! Cheval la menm kote a. Nan jou pou yo touye cheval la, cheval la leve. Lè mèt la ale pou al touye cheval la, wè cheval la leve. Tout vwazinaj yo te aprann nouvèl la tèlman kontan. Yo di, Waw! Nou kontan cheval la leve e n tèlman kontan, n ap tiye kochon an pou n fè yon fèt. Yo tiye kochon, yo fè yon fèt. M pa konn a kiyès m ap pale la a. Si w pa sispann retire bouch ou nan afè moun, w ap viktim. Y ap fè fèt avè w. Ou wè m sot jis kote m soti a? Gad sa m pote pou ou. Y ap fè fèt avè w. Chanje mèt nan non Jezi.